Yo pi mage la. Poze. M tèlman ap fè m mal menn. Sa k pase menm? Djòb sa menn, li kraze moun anpil wi. Se vre? Sitou lè w ap voye l moute menn. Bon ou deja konnen w pa entèlektyèl menn. Se li k pi fasil pou fè wi menn. Djòb sa twò rèd menn. Kò m fè m mal anpil menn. Alo? Yeah cheri, kòman w ye la? Konnen m la m poze. Yeah w ap vin wè m. Ebyen m kanpe nan antre a wi, depi w ap parèt nan antre a w ap wè m. Ebyen ok m ap tann ou cheri. Yo, ban m tchwe w men. M gon men on dènye limena la men. M di m ap travay nan palè men. Fanm nan li zizi men. Li gentan ret sou mwen men. Se li k pral vin toutouni la men. Ebyen ou gen bagay nan men w men. Gen bagay wi men. Ah, bonsoir. Wi m lage m. Ebyen ok men, n ap pale bro. Ebyen ok. Pita tande men. Yeah. Jan m anvi wè w bebe, ou pa janm gen tan pou mwen? Cheri pa pliske mwen. Ou konn afè travay m al travay lwen jis Pòtoprens se li k ap ban m pwoblèm si m pa ka wè w baby. Menm si w al travay fò w ban m yon ti tan. Cheri m pwomèt ou ap gen yon jou. Ap gen yon jou m ta swete aswè a ou vin wè mwen. Lakay lan. Ebyen ok cheri, a minwi pita tande m ap vini. Ebyen ok m ap tann ou. Dakò cheri. Minwi, Pòtoprens ou konnen palè nasyonal gentan rele m la, se ale m prale. Ebyen m ap tann ou. Dakò cheri, m kontan wè w. Ok. Dakò. Ok cheri. E fanm manje kabann nan jodi a? Wi. Mesye ap sot travay nan palè la byen fatige, fò m byen ba yon bon ti sèvis jodi a. Gentan prepare m la pou l dòmi. M pral bay yon ti cho la. Aswè a m pap kite l dòmi. Kite l. Manje kabann nan byen ranje pou lè l vini, li ka gaye l, gaye l. M ranje l lè l vini pou l ka gaye l. Banm tann li. Sak pase? Kò m ap fè m mal. Depi lè w vini an sèlman kò w fè mal. Fatig. Fatig, w ap travay nan palè, fatig. Pye w ki te sipoze ap fè w mal paske se kanpe m konn w kanpe. Kisa w ap leve? Ou p ap leve anyen nan palè sa. Konsa gason ayisyen manti. Nèg la fè m konnen l ap travay nan palè. Poutan mwen se yon.